Bon, gade sè Josela. Mwen nan wout kote ke lè w ap antre nan wout lakay mwen an. Ok? Se la w ap jwenn mwen, m tou kanpe la m ap tann ou. Epi fè rapid paske mwen p ap rete non. Ebyen dakò m ap tann ou. Sa gen la freo ho. Manman. Bon, bèl manman, mwen vrèman kontan sa paske m rele w la ou vin jwenn mwen rapid. E bèl enfòmasyon m gen pou ou jodi a la, ou konnen lòt jou ou te fin pale avè m e pou m te jere bagay yo pou ou. Enben, nan pli ta, m te jere tout bagay. Tout bagay mache nòmal. Kounye a se rezon sa ki fè m rele w pou m di w tout bagay planifye kounye a. Manmzèl dakò. Bon, menm jou a l te kòmsi te vle al lakay mwen. Men, se domaj mari l te vin rele l, li pa t gen chans rete. M byen kontan tout bagay tonbe a plon, yo tonbe jan m te bezwen yo. Kounye a la, fòk ou konn kòman w pral jere manzè kounye a la, fò w mete may sou manzè, paske jan w wè l la, menm si w wè l fin di w wi, li gen dwa repliye, li gen dwa di w wi, epi wi a e pa yon bon wi non, paske m konn sè m byen. Li gen dwa wè w jennen l twòp, li dakò, men tandike l pa yon bon wi. Men fòk ou toujou la pou w rele, toujou ba l ti pawòl, toujou bat pwa sèl ka de li menm, toujou fè l santi sa w santi pou li a. Lè w rele l toujou fè ti jès avè l, ba l ti kado pou w ka pran lespri l. Paske nèg sa l avè l la l renmen l anpil e nèg la fè l renmen l tou. Pwoblèm li genyen se sèvis li pa ka jwenn. Men w menm fò w bat pou w achte manzè tou pou w ka fè manzè renmen w menm jan l renmen nèg la. Epi sa m bezwen an pou l ka fè. Oke? Bon, pou byen di w, nan fason li pale avè m nan, li pa kòmsi demoutre m ke l ap blo m. Bon, antouka kòm sè a se sè w li ye, se ou menm ki konn tout abitid li. Men, tout sa w di m yo, m ap eseye fè sa. Paske pou byen di w, fanm nan fin dakò. Li fin asepte tout bagay nèt. Kounye a, se yon grenn bagay pou w fè pou mwen la, ti kòb la, m pa konn si w te pote l pou mwen. Ou konnen gen kèk ti bagay fò m ka jere yo. Paske ou konnen lè m prale kote fanm nan kounye a la. Paske l te di m rele l. Depi m rele l m pral kote l. Fòk mwen gen lajan, fòk m abiye byen fre bagay sa yo. Pou m ka al kay fanm nan jis pou m ka konvenk li de fason w di m nan. Èske w konprann? Bon. Pou afè kòb la, pa bay tèt ou pwoblèm. M ap jere tout bagay. Si w konn kòman peyi a ye, kòman sitiyasyon an vin ye nan moman an, moun pa ka mache avèk kòb sou ou. E a kanè de kredi m mache. Men nan lari m te ye la, m sòti m ap sòti. Pandan m ap rantre, m ap pase pran kòb la pou ou pou m ka pote ba ou paske tout bagay yo fòk nou jere l avèk kòb. Men pa bliye, e sè m li ye, m konn bout li byen. Si w pa fè tout sa w wè m di w yo, w ap fè m echwe nan kou a e m konfye nan ou, m konnen m pa ka echwe. Tout sa m konnen w ap bezwen pou n ka jwenn sa n ap chèche a, m ap rezoud tout. Ou pa benyen bay tèt ou pwoblèm. Dakò? Anbyen, kòm mwen tande sa w di m nan, e m p ap rete non m prale wi. Nan semèn nan la a, lè w vin a ti kòb la, m ap fin jere bagay yo. Sa w panse? Anben oke, pa gen pwoblèm. Men m pa rete non. Se pa nan semèn non, pita kou m pase m ap pase jere w. Anben oke, m ap tann ou. Dakò. Bon, sa m t ap chache a m jwenn li. Ayayay! Gade ti bagay sa e nan pla men m pou l vini. Byen mache. M ap fè w mache SS. Ou prale sou mwen la, kibò w prale? Ou marye w gen bèl kay. W ap fè bèl bwòdè, w bliye m kou ba yo m al pase. Ee! M ap fè w mache. Alo patwon? Alo mesye Rosemond? O patwon pa m, m pa tande w non, kòman sa ye? Tout bagay anfòm wi. O, ki mirak ou rele m la patwon? Daprè sa ke m aprann, jodi a pa gen travay pou ou paske rezidans ou tonbe. O! Rezidans mwen tonbe patwon? Wi, Jodi a, ou menm ou pa t konn kòb pou ka rete a, fò w al achte rad tout bagay, rezidans ou tonbe jodi a. Pa madanm mwen an tonbe tou, patwon? Ni pa w la ni pa madanm ou an. Oh, mèsi Jezi! Patwon, m pa konn kisa m ta peye w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm patwon, ke Bondye beni w. M resevwa l, m resevwa l. Amèn patwon, amèn, n ap pale. Ok. Oh Jezi, rezidans lan tonbe. Cheri! Cheri! Wi. Oh! Vini m pale w, vini m pale w. Oh. Sa w gen kè kontan konsa? M gon sipriz pou ou. Chita. Ki sipriz li te ye la? M kontan. Oh. Sa k fè kè w kontan konsa? Cheri, ou konnen m t ap travay avèk patwon an. Ah, li ba w ti kòb plis? Pito e te ti kòb li te ban mwen cheri. Enben kounya la li pwogram ou pou e ou k ap ret travay avèl? Nou pral byen pase. Oh, m kontan nou pral gen kòb. Nou pral gen kòb. M t ap regle afè rezidans mwen, rezidans mwen soti. Ah, sa vle di kounya w t ap regle afè rezidans ou la ou pa t di m? Pa w la m regle tou, m te gentan regle pa w la wi. Toulede soti yon sèl kou. Ah, cheri m te di w sa. M te di w sa, toulede soti yon sèl kou. Patwon an rele m la, li di jodi a m pa bezwen al travay. M mèt rete m ap enjoy mwen, prepare rad mwen, dja rezidans mwen soti. Nou prale, nou prale cheri. Mèsi Jezi, mèsi. Pa gen yon bagay w ap fè, m te di w sa fò w wè depi w ap lapriyè, lapriyè ak tout kè w, Bondye ap ouvè pòt pou ou. Oh! Ou te di m sa vrèman, men e bagay lontan, m pa panse se yon bagay ki t ap regle kounya cheri. Oh! Mèsi Jezi. Antouka, e ou konnen m pa fè anyen san sè m nan. Fò m di l sa. Li t al fè yon de twa jou deyò, kote l rete an, m pral pale avè l, e nan sans pou l ka, pou l ka konprann mwen. M pwale, m ap mete l alèz epi, ou konnen, tout bagay ap mache. Cheri, m p ap rete non, m pral prepare m la. Yon sèl bagay m ap di w cheri, fò w pa fè moun konfyans wi. Ou konnen bagay sa yo pa yon bagay ki lib. Ou wè menm mwen menm m ap fè l m pa di w sa. E kou rezidans lan soti a m di w sa. Men antouka se sa w li ye. Grand sè m li ye. Sa w panse sè m ka fè m? Sè m nan pa fè m anyen ki mal. Dayè, menm manman menm papa nou ye, m pa panse l te ka fè m anyen ki mal. Antouka, e pwòp sè m li ye, m ap di l sa kanmenm. Prepare w, epi n ap pale. M pral kot sè m nan la, m pral esplike l tout bagay. Pa gen pwoblèm cheri, n ap wè. Bon m al prepare m. Yes! Kounya la, m pral Afè bagay plede pil touye, pil touye sa. Pase m pral chanje kounya lòt bò moun pap gen tan pou plede touye. Kay mwen m pa santi m twò alèz. Lè ou kounya lòt bò a m pral gade m pral fè sa m vle. Pitit, men poukisa m rele w la? Ou chonje? M te pale avè w tou dènyèman. M te di m ap kite mari m. Pitit, li ban m yon bèl nouvèl. M tèlman kontan. Li di m konsa ke rezidans li tonbe. Rezidans pa m tou tonbe. Li regle bagay pou mwen san m pa konnen. Li ban m yon kou sipriz. M tèlman sezi. M panse ke lòt semèn m ap vwayaje. Se sipriz sa m te vin esplike w. Antouka pitit, n ap toujou pale nan telefòn men nou p ap ka wè pre. Men, Esther, ou konnen w vrèman brize kè m avèk pawòl sa a. Esther, ou pa menm pase parabòl menm. Ou sèlman lage bagay la nan kòlèt mwen konsa. Men, èske lè ou te fin pale ansanm avè m nan, èske ou te gentan konnen ki santiman ke m te gen pou ou? Sa w ap di konsa? Men, kounya w pa ka vini pou lage yon gwòsè pawòl konsa nan kòlèt mwen. Men menm tou e konsa yo lage l nan kòlèt. Paske m te gentan fè plan m pou m te kite kay la, epi se konsa m wè mari m vini li lage pawòl la nan kòlèt mwen. M tèlman sezi, bon wè, se kot sè m nan m soti, epi m di konsa, ban m al lakay la pou m fin fè manje, m manje, m prepare m epi ou wè m rele w nan telefòn tou vin tann mwen la, epi wè n kanpe la pitit. Men, Esther, menm jan m di w la, m te tèlman gen yon lanmou k ap manifeste nan kè m depi lè w fin pale ansanm avè m nan. Bon, tout pou te kite kay la, se kòmsi m wè se lakay mwen w t ap prale. Pitit, nou p ap ka rete pale twòp, tande. Paske lè a rive pou m ale, m gon bagay m pral regle. E m gon lòt zanmi m pral pase kote l pou m ka fè l konn sa, paske yon zanmi sekrè m te gen ki te konn tout sa m ap regle. M ale, n ap gentan pale. Tande, m ap rele w nan telefòn. Men antouka Esther, sa fè m mal anpil wi. Kyèt, sa manzè fè la mesye? Yon fanm m tèlman ap veye depi pastè, depi l kite avèk nèg sa. Bon, m panse fanm nan se lakay mwen l ta prale wi. Kounye a men manzè vin di m l ap pati. Kyèt. Antouka m gen yon plan pou manzè. E sa pap ka pase konsa. Sa pap ka pase konsa vre. E kounye a l pral pati, l pral kite m la, l ap vin pase m nan jwèt ou l ap pale nan telefòn. Ou depi wè l te fin rive Vilbwa, kiyès li pral wè? Mwen menm li pral wè. Antouka m gen yon plan pou manzè. M konn sa. Kote w pral la sè a?